91, 30 septanm 2021, sa fè 30 an depi meriken te bay peyi a yon koudeta, yon koudeta sanglan, kote anpil konpatriyòt nou yo, dè milye de konpatriyòt te mouri, vèse san yo. 30 an aprè, meriken gen pye l tout longè sou kou peyi Dayiti. Jounen jodi a, si peyi a kote l ye la, nan mizè, nan grangou, nan ensekirite nou ye la a, Meriken avèk tchoul, Ayisyen tchoul, Ayisyen a dosye, Ayisyen san nanm, san karaktè. Donk se konplo meriken avèk Ayisyen tchoul yo ki mete nou la kote nou ye la. Nou la pou di ke peyi nou pa fon pa kita padago si nou pa retire pye meriken sou kou nou. Nou wè ke depi 1915, apre 1915, Ayiti se koloni meriken li ye. Jounen jodi a nou vin la pou di ke Ayiti, nou bouke avèk Ayiti koloni an, yon peyi granmoun, kote nou menm kòm Ayisyen, nou gen dwa pou deside ki kote nou ba peyi an, ki tip de politik ki dwe aplike e sou tout plan.